Egzakteman, m pa fè bak. Why would I? Poukisa? Ok, now album nan sòti, full package sòti nan dat 12 la, èske w santi kounye a jiskaprezan, jiskaprezan se te yon trè bòn desizyon pou te sòti album nan nan dat sa? Dan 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 mèt la. Dan dan dan. So, ou santi ke kòmsi ou pa t fè yon erè? Ban m di w ti pawòl. Ou wè de twa grenn moun k ap di konsa ke, oh, se paske li sòti menm lè ansanm avèk lòt album ki fè l pa sipòte, yo pa t ap sipòte anyway. Paske ban m esplike w. It is music, m ap redi w sa ankò, se mizik. Depi w kite kad mizik lan, ou pral ban m tout ti detay w ap ban m nan la. Non, li te fè tèl album. Bullshit. Ou wè moun ki pou sipòte a, yo sipòte. Yo achte tou lè de album yo. Yo tande tou lè de album yo. E se sa k mizik. E se grenn bagay sa m panse ke mwen pa ka fè l non, men nou bezwen travay sou sa. Bagay se sèlman mwen menm nan. M ka pataje limyè m avè w. Nou ka briye ansanm. M pa oblije depi m ap briye fò m kache nan yon fènwa, depi m ap briye fò w kache nan yon fènwa. Wè mwen menm m pa t gen pwoblèm pou m te pataje 12 la avèk whatever moun li te ye an. Premyèman m se yon boul limyè, moun pa ka retire nan limyè m. Èske sa m ap di w la? So si se te yon moun ki te fè w sa, ou t ap ok avè l? Woy, se mizik! Ou pa fè m anyen, ou pa tiye m, ou pa deranje m, ou pa fè m anyen. Li sòti pou l pran emisyon an nan men nou wi. Wi, n ap pran yon poz. Li fò anpil? Li sipoze. Yeah, paske jan m.